Granmoun, kòman w fè sòt konsa? M pa te depi lè m tou piti, yo di m konsa solèy la kouche an sid, leve an sidès men. Woy, gade misye sòt. Woy, ou al lekòl men? Gad figi misye men. Ou pa konn nan non leve l kouche an sid. Misye, ou sòt wi men, ou pa konn sa men, sa m dwe al di m konnen men. Ou menm ou pi sòt toujou, Jovens. Mwen menm depi lontan, depi m leve m tou piti, e sa m di w la, e li m konnen mwen. Hey! Kote m pran la? Kote w jwenn ak bagay sa? Kiyès ki di w bagay sa? Granpapa m ki te di sa, ou menm sa k fè w sòt konsa w menm? Kiyès ki di w bagay sa? Mwen te lè m te piti m tande bagay sa mwen menm bagay sa reyalite baz. Mesye, ey lòm pral kote w pral la? Mesye, m vwa li sa k genyen mesye, nou al banm manda a mesye nèg yo pa fè pou lòm vwa. Ah monchè pa sa menm non, kisa m ta fè la, misye sòt wi menn. Misye sòt kòman misye pi sòt toujou okipe l. Yo, wè, ok, m pa n twò bay anpil men. M di misye men, solèy la leve a nò, l al kouche a sid, misye ap fè diskisyon avè m. O m tande an sid, li kouche an, li leve an sid, l al kouche an sidès. Ou pa di misye sòt men. Solèy la men, m konnen ou ka ekri fason men. Ou pa konn solèy la leve, m tande an, m konnen solèy la leve a nò, li kouche a sid men. M tande misye ap di yon pakèt bagay, m pa konn kote l jwenn ak bagay sa yo. Sa vle di la, ou rele m la pou w ka konn enfòmasyon, pou w ka konnen kote l leve, kote l kouche. Wi men, se sa m bezwen konnen wi men. Oo. Mesye, paran m te toujou di m tou, depi lè m te lekòl tou, yo te toujou di m pou tou, pou konn bagay sa, pou konn kot solèy la leve, kote l kouche, fò e nan zòn nan w rete. Paske nan zòn nan k pral ka fè pèmèt ou wè ki kote l leve ak ki kote l kouche. Men sa li di la, se nou k pral wè enfòmasyon m ka di nou pi byen. Lè w wè solèy la leve, ki nan ki bò l leve frè m, silvouplè? Anlè m wè l leve, m wè l leve anlè. Li leve sou isit konsa? E lè l ap kouche menm, sou ki bò? Li kouche sou anba. Sou anba konsa? E mesye, sa n pa ka konnen an mesye. Le solèy se lève a Pòtoprens, li se kouche a Kabarè. N a rele.